Se yon ke m tande souvan, èske m elijib pou azil? Èske m ka fil azil? Kiyès ki ka fil azil? Ou pa ka jis leve ou fè azil lan sou yon baz pèsekisyon jeneral. Genyen de karakteristik ke gouvènman ameriken an etabli kòm etan de karakteristik pwoteje, e se sou baz karakteristik sa yo ke w ap ka fè azil lan. Èske ou ka jis leve, ou di, ou ranpli yon papye, ou di gouvènman an, tande non, e gen ensekirite ann Ayiti, m pa ka retounen. Non, ou pa ka fè l konsa. Genyen sa nou rele de karakteristik ki se de karakteristik pwoteje. Kisa ki karakteristik pwoteje? Pou n defini karakteristik pwoteje a, ban nou pran yon egzanp kèlkonk. Ann ta di ke si ou se anplwaye Explwa, m ka jis leve jodi a la san okenn rezon mwen revoke w. E ou pa gen okenn kote ke ou ka tradui m lajistis. Paske pa gen okenn lwa ki anpeche ke mwen revoke yon anplwaye ke m genyen. Sepandan, genyen de karakteristik pwoteje e ke m pa ka revoke yon moun sou baz karakteristik sa yo. Sa vle di, pa egzanp, ann pran le ka de Elon Musk ki gen yon konpayi ki se Tesla, ki se SpaceX. Elon Musk bezwen des ingénieurs. Se sèten ke li gen dwa genyen des ingénieurs ki se enjenyè ayisyen. Malgre pwoblèm ke Elon Musk genyen avèk ayisyen, ou wè pòs l ap fè sou li yo, li pa ka chwazi yon bon maten leve, revoke yon anplwaye ayisyen ke l genyen sou baz ke l se ayisyen. Li se yon vyolasyon lwa travay Etazini, paske nasyonalite se yon karakteristik pwoteje. Ou pa ka revoke yon moun sou baz nasyonalite l. Ou pa ka revoke yon moun sou baz ras li. Sa vle di, ou pa ka jis di entèl se yon nèg, li p ap travay pou mwen. Moun sa ka trennen w lajistis e l ap fè dè milyon de dola ansanm avèk ou. Ou pa ka revoke yon moun sou baz fwa relijyez li. Sa vle di ke mwen menm ki se kretyen, m pa ka di ke mwen gen yon anplwaye ki se vodouyizan oubyen ki se mizilman, m ap revoke l sou baz mizilman oubyen sou baz vodouyizan ke li ye a. Nan menm kontèks azil la, genyen 5 karakteristik pwoteje plis yon konvansyon ke Lèzetazini Damerik li menm li siyen. Donk, pou w fè azil ou an, fòk li baze sou yonn nan karakteristik pwoteje sa yo ke nou pral site la a. Premye karakteristik pwoteje a, se sou baz relijyon. Sa vle di, ann pran le ka de epòk kote ke te gen rejete ann Ayiti, kote ke yo t ap pèsekite vodouyizan, moun t ap mache koupe pye mapou, moun t ap mache, pwotestan, katolik t ap mache antre kay vodouyizan, kraze badji yo. Yon vodouyizan ki li menm te an vakans, swa l te gen viza, li te an vakans isit Lèzetazini, li ka tou chwazi rete Etazini epi ranpli azil sou baz pwoteksyon relijyez, paske relijyon se yon karakteristik pwoteje. Oubyen ann pran le ka de yon Chinwa ki se kretyen e ke pou yon rezon ou pou yon lòt, Lachin poko anbrase le krisyanism e ke l ap resevwa pèsekisyon an Chin sou baz ke l se kretyen, li ka vini Ozetazini Damerik, li fè demand azil sou baz relijyez, paske relijyon se yon karakteristik pwoteje. Dezyèm karakteristik pwoteje ki genyen, se sou baz ras. Yon moun ka fè demand azil sou baz ras. Ban m pran yon egzanp pou ou. Oubyen ann ta di ke paran w al etidye ann Almay, ki se yon peyi blan, oubyen paran w al etidye an Nòvèj, ki se yon peyi blan, tousa, epi yo fè w nan peyi sa. Epi w vin gen nasyonalite peyi sa. Epi pou yon rezon ou pou yon lòt, y ap diskrimine w nan peyi sa. Lekòl ou ale yo prèske pa vle pran w. Ou resevwa diskriminasyon sou baz ras ou. Vi w menase paske w se moun nwa. À partir de ce moment, ou vin Etazini, ou ka fè demand azil sou baz ras ou. Mentnan, ann avanse. Men, nan kesyon ras la tou, enjenyè, wa. Nou deja pale de relijyon, nou pale de ras. Twazyèm karakteristik pwoteje a, se sou baz appartenance a yon gwoup sosyal oubyen politik. Kisa appartenance a yon gwoup sosyal oubyen politik la ye? Gen de moun ki panse pou fè azil, fòk ou nan yon pati politik. De sa m sot di yo la pa gen anyen pou wè a pati politik. Relijyon pa gen anyen pou wè a pati politik. Ras pa gen anyen pou wè a pati politik. E appartenance a yon gwoup sosyal ou politik la, li pa fòseman gen pou wè a pati politik. Lè m di gwoup sosyal, pa egzanp, yon moun ki fè pati LGBTQ, li se yon gwoup sosyal, ou ka fè azil. Se sa k fè ke gen anpil medam yo ki rive sou fwontyè sid Lèzetazini Damerik, se sou baz sa yo fè azil, ke yo se madivin. Oubyen gen nan mesye yo tou. Pa egzanp, ann pran yon nèg tankou Onko Kendji. Li klè ke jiskaprezan sosyete ayisyèn nan poko anbrase lomoseksyalite. Donk, azil yon nèg tankou Onko Kendji, se yon azil kalifye ke l ye. Li pa bezwen, li pa gen anpil eksplikasyon ke l pral bay Leta ameriken pou l eksplike ke lavi l an danje. Paske genyen evidans de moun ki mouri deja an Ayiti sou baz ke yo se omoseksyèl. E antan ke omoseksyèl, li ta ka toujou swete marye. Men èske sosyete ayisyèn nan ouvri ase pou de moun ki se omoseksyèl marye? Non. Li ka fè demand azil, di l bezwen marye, e ke li fin marye, li konnen ke si l retounen an Ayiti, li ka mouri paske tou senpleman li marye, li ka fè azil sou baz sa. Paske li klè ke Sosyete ayisyèn nan poko anbrase ce qu'on appelle l'homosexualité. Yon moun ki appartenir a yon gwoup kèlkonk, ban m pran yon lòt gwoup, yon moun ki nan yon pati politik kèlkonk, e ke le fait ke l nan pati politik sa, l ap resevwa menas, oubyen gen posiblite pou ke li viktim du fait ke l nan pati politik la, li ka fè demande d'asile sou baz sa. Yon moun pa egzanp ki gon gwoup kèlkonk, swa le groupe des étudiants, oubyen kèlkeswa gwoup ke l ye a, e ke le fait ke li appartenir a gwoup sosyal sa, li ap resevwa menas oubyen lavi l an danje sou baz li appartenir a gwoup sa, li ka fè demand d'asile sou baz sa. Luckson Sainvil mande, nan ka pa egzanp yon moun ki chwazi yon kritè espesifik pou ranpli azil la, ann pran egzanp yon kokenn jij ke w sot mansyone toutalè a la, èske l pa gen de prèv ke l ap bezwen prezante pou di ok wi mwen menm mwen se omoseksyèl ke m ye, pou l ranpli azil la? Yo pa fè obligasyon prèv. Si w gen prèv, ankò mye. L ap ede dosye a. L ap ede dosye a. Dayè, m pral montre w poukisa w pa bezwen prèv. Ou pa bezwen prèv paske ou pa t fòseman oblije deja viktim pou fè azil. Ou ka fè azil si w panse ke gen potansyalite pou viktim. Ban m pran egzanp de jounalis ki trè koni. Ok, ban m pran egzanp TT. Lè, ann ta pran TT, lè l t ann Ayiti, li pa t yon jounalis ki vrèman angaje l nan kesyon denonsyasyon, pa vre? Se sikilasyon l t ap fè. Sikilasyon l t ap fè. Ok, pa gen pwoblèm. TT vin antre isit. Non, se yon emisyon konsa l te genyen ann Ayiti, vrèman. Wi, emisyon sikilasyon. Pa gen pwoblèm. TT vin antre isit, TT vin gen yon emisyon denonsyasyon. Right? Men TT ki antre isit sou viza, TT vin gen tps, li antre isit, epi li vin gen emisyon denonsyasyon sa. TT pa bezwen fè anpil efò pou l eksplike ke si l retounen ann Ayiti, l ap mouri. TT pa bezwen fè anpil efò pou l eksplike sa. Silèvrè ke li potko viktim ann Ayiti, sa vle di li pa gen evidans pou l montre kote l te viktim deja. Men li gen evidans pou l montre potansyèl ki genyen pou l viktim si l retounen ann Ayiti. Li ka fè azil sou baz sa. Ou konprann? Ok. Donk sa vle di pèsekisyon yo, selon sa lwa sou zafè azil la di, yo pa oblije. Ou pa oblije deja sibi yo. Mentnan, nou pase nan baz relijye, nou pran baz ras, nou pran baz apartenans a yon gwoup politik oubyen sosyal. Mentnan, nou prale nan katriyèm baz la, ki se baz opinyon politik. Ou ka fè azil sou baz opinyon politik. Kisa ki azil sou baz opinyon politik? Opinyon politik pa vle di se yon jounalis ki gen yon emisyon a grand écoute epi ki konn ap fè des analyses politiques. Se pa sa l vle di sèlman. Yon moun, pa egzanp, ki konn ale nan manifestasyon, denonse yon gouvèneman, se opinyon politik li genyen. Enjenyè, ou pa swaf? Ou pa swaf? Ou pa bwè yon ti dlo? Bon, m bwè. So, yon moun ki, pa egzanp, li se yon militan, li pa fòseman ap oblije pou milite pou okenn pati politik. Pa egzanp, ou sonje gen yon jèn gason, a yon sèten moman, m kwè misye nan BSAP kounye a, m bliye non jèn gason sa wi, a yon sèten moman ki te, m pa kwè misye te nan okenn pati politik, men li te konn ap denonse sistèm nan, li te konn ap denonse gouvènman an plas la. Si l resevwa menas sou baz sa, li ka fè azil sou baz opinyon politik. Paske li pa fòse. Ou di m ka fè azil sou opinyon politik? Ki moun? Ti Youri. Men Ti Youri se yon gwo opinyon politik. Ti Youri ka fè azil sou baz opinyon. Li pa fòseman oblije apateni a yon pati politik. Ti Youri toujou gen de pozisyon politik. Si l resevwa menas sou baz sa, li ka fè azil sou baz opinyon politik. Ban m ba w yon moun ki ka fè azil sou baz opinyon politik. Ann di ou se yon antreprenè. Ou se yon antreprenè, epi ou gen yon moun ke w ap sipòte nan zòn bò lakay ou, oubyen ou te sipòte Jovenel Moïse pou l te vin prezidan ekonomikman. E gen moun konnen ke biznis ou te sipòte Jovenel Moïse ekonomikman pou l vin prezidan. Nan moman Jovenel mouri an, premye kote yo atake se biznis ou. Ou te gen yon opinyon politik. Se yon opinyon politik li ye. Sa se katriyèm karakteristik pwoteje. Senkyèm karakteristik pwoteje a, li yon ti jan tricky. Poukisa? Paske pou li respekte, fòk ke kat sa n sot di yo la respekte. Kiyès li ye? Li se sou baz nasyonalite. Kisa ki azil sou baz nasyonalite? Ann ta di ke ou se yon Ayisyen k ap viv ann Ayiti, ou resevwa pèsekisyon sou baz kat sa n sot di yo la. Ras, relijyon, apatenans a gwoup sosyal ou politik, opinyon politik, ou pa ka viv ann Ayiti sou baz kat sa n sot di yo la. Ou chwazi al viv Sendomeng konnya. Rive w rive Sendomeng, yo lage nan dèyè w. Yo pa vle wè Ayisyen Sendomeng. Oubyen rive w rive Chili, yo lage nan dèyè w. Yo pa vle wè Ayisyen Chili. A pati de se moman, ou ka fè demand azil Etazini sou baz nasyonalite e sou baz yonn nan sa n sot di avan yo. Ou pa ka jis leve, ou pa t gen okenn pèsekisyon ann Ayiti, w al viv Sendomeng, epi Sendomeng mete w deyò pou vin fè azil Etazini sou baz nasyonalite. Etazini ap di w tounen lakay ou. Yon pèsekisyon lakay ou dabò. Fòk ou te genyen yon pèsekisyon ki baze sou yonn nan karakteristik pwoteje yo, ou ka vin fè azil sou baz nasyonalite. Sa vle di, lè yon moun ap fè azil sou baz nasyonalite, omwen li gen yon lòt karakteristik pwoteje ki valide.